Men ok. Pitye! Pitye, silvouplè, pitye, patwon, pitye. Fò m fon fason m remay mwen. Fò m chèche kòb pou jounen sa. Pou m gen kontwòl nèg yo, pou m konn sa y ap fè. Fò m met bidjè a devan nèg yo pou m di m sa yo. Yo, sa k pase? Gad on nèg mesye. Gen menm tchopo. Ou konnen depi vil la m gen bagay pou ou. Ah, sa m konnen, e pa nèg m ye depi lontan. Ebyen, ann pwopoze nou la menn. Ann chita. Monchè, dat m pa wè w menn. Sa k pase menm? Ah, m konnen menn. Kot madanm ou? Kot madanm ou? Madanm ki bò sa, ou toujou ap pase m nan tenten menn. E ou m konnen k ap manje peyi a an pasan, ki jan madanm ou ye menm? Mwen konnen k ap manje peyi a. Ah, mwen m konn sa depi lontan. Ki bò m ap manje peyi sa la? Ah, m konn sa w peze, w ap moute moun. Pa fè sa ankò frè m. Kisa ou menm wi. An m konvèti, m pa gen anpil ankò. Ah, w ap ban m manti. Mete yo atè youn apre lòt. Ou met a de kounya. Ah. Ou met a de kounya. Ankò se de, m pa gen ditou non. Ou pa vle gen, valè fanm ki gen. Ala gen sa, sa w fè pou jere? Oh ah, ou konnen, yon bon grenn mi w ap di m sa m fè pou m jere? Non, non, m konn sa, m konn sa, enposib, e pou sa vre, m konn sa. Pou m ka jere 5 e 2 m pa ka jere. Antouka papa, fò w fon fason lage youn nan men m, ou ka se mwen m konnen. M blanch. M ap lage youn nan men w, ou pa bezwen pè. M gen nimewo w, m ap ba w kontak yo. Nou chaje yo vre. Salut Sophia. Salut Eduardo. Ça va? Wi. A ka m ta prale? Lakay mwen? Poukisa? An wi, ann ale. Sofia, dat m ap koze avè w, poukisa w pa vle m nan vi w? Sofia, men ti flè sa m fè w kado. Mèsi. Apati de jodi a, m vle w aksepte m nan vi w, Sofia. Kisa pou m fè pou m renmen avè w, Sofia? Kisa pou m fè pou m montre m renmen w? Wi, Sofia. Men flè a. Manje l! Sofia, kabrit mwen ye? Bèf mwen ye, Sofia? Kounya, ki mirak e de sèlman ou gen? Ah, ou konnen, m ap jere yon bagay la, m gen de nan. Pase menn, èske w poko prè pou jounen an menn? Ah, m poko prè non menn. M pa wè sa m ta met nan pla menn pou jounen sa menn. M fè tout sa m jwenn pou m jwenn kòb la m pa kapab. Ah monchè menn, degaje w menn, pase fò n al vibe nan jounen sa wi menn. Oh, m gon refleksyon. Gon plan pi ba la, m pral met laptop mwen ladan l. Oh, l ap bon wi papa, m ap ede w bay kòb la menn. Genlè e sa pou m fè pou m jwenn kòb jounen an menn. Epi m pa menm konn si m t ap kwaze menm non. Mwen menm tou wi cheri, an pasan se kay tati mwen prale, poutan m wè la m di oh banm tou rive. Wi, bon mèsi. Hey man, m pa kwè l prale non papa. Misye se yon nèg ki renmen plezi vre baz, men m pa kwè se misye prale vre non. Men misye man. Yo. Li la mesye. Non, m pa bezwen leve, man. Oh, sa m avè w, man. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen, man. M pa prete non, man. Non, bagay m sot dèyè manman m la, man. Kounya m ap rive lakay la. Sa k pase, di m non, man, pou jounen an. Pou jounen an la, yon tenis m pral vann la, man, pou m al nan jounen an, man. Yo, enpòtan, man. Men laptop mwen pral met nan plan pou jounen sa. Malgre tout sa k pase, man, men kanmenm fò m ale, man. Oh. M pa ka kite nou ale. Non, non. Dakò. Je t'aime. Yo, m an reta, hein. M an reta, hein. Twazyèm, mesye. Mwen poko prezante m non. Ah. Yo di m nan. Twazyèm, man. Ah, bon, talè ou sot di m de, men. Ou konnen, m te sa sous-entendu. Ah, bon, potko valide nèt. Jan, bon jan w ap fè koze, papa. Potko valide nèt. Bagay nòmal nèt, wi, papa. Bon espò, men. Oh. Kounya la, jan mwen a la, nan mitan tout nèg yo, papa. Lè ou sèlman konsa. Yo. Kounya la papa. Bon, e si youn kòmsi ta rive ansent pou ou menm li pa sot epi renmen an? Kòmsi si youn ta vin ansent pou mwen. Lè l ansent pou mwen, gen lòt solisyon m chache pou pa ansent pou li. Men, pa renmen yo vre. Alo? Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Oui, oui, Edson. Oh, Leyou. Sa w regle menm, chè? Bon, w ap fè bèl moun, w ap di sa. Sa pase, sa w regle pandan jounen an, w manje? Bon, sa k fè sou nimewo sa w rele m? Fò m di w Leyou. Sa e nimewo frè w la? Men ok. Wè sa. Pa di m non. N ap ka wè pita. Hein? Men m kontan n konn rankontre a chè. Ok baby. Pwomi. Depi w di m m ap vini. Ok? Dakò. Je t'aime. Yo! Yo gen pou yo wè. Monchè. Chapo ba papa. Sa w di la, chapo ba pou sa. Sa m ap fè menn? M pa wè menm. M pa ka wè. M pa ka wè, m p ap janm wè. Ou pa vle m wè menm? Talè, si gen kèk byen, pa wont e byen wè. Gen fanm non bagay ki trè fasil. Trè fasil. Genlè fò m chita pou fon ti lekòl avè l. De tout fason, se yon fò rive lakay la. Ah ok ba. Yo, nou pa ka nan kot non papa. Nòmalman, nou pa nan kot jiska prezan. Ah ok, men n ap wè. Sa n ap fè pou jounen an mesye? Ah mwen m gentan prè papa, m pa konn pou misye menn. Ah m te di w menn e laptop mwen m pral met nan plan anba menn. Ah degaje w menn, pase fò n al nan jounen an frè. Monchè m pa ka pa la non menn. Oh alèz menn, degaje nou pou n al nan jounen an mesye. Yeah anben n ap pale menn. Anben ok, n ap pale. Yeah. N ap vin mòde a la. Yeah. Yo menn. M pa al lekòl pou sa mwen. Non, ou gen dwa ban m dòz yo menn. Gen de fanm yo t poze avè m, mwen poze avè yo. Tout sa yo enpòtan wi. W ap jwenn sa, ou pa ka, m pa gen de bagay se nan nati yo ye. M ap tann. Yo men, de tout fason men, ou pa t sipoze fè sa w te fè a non men. Ou konnen mwen menm mesye renmen fache men. M pa konn si mesye mwen t ap fache men, e pou yon blag m di sa men. Ah, kòm sa gentan pase l pase men. Misye genlè pa kontan non papa men. Yo, e patnè mwen ye depi lontan, pa vre? Wi men. Monchè, m gon konsèy pou ou papa. Ah, e patnè mwen ye, ou gon konsèy pou mwen. M ap tande w baz, ou pa ka ban m move konsèy. Ou konnen men, yo, m toujou kòmsi prè pou m ede w, si m wè w nan move chemen, fò m ka ede w pou retire kò w ladan l baz. Bagay pil fanm sa menm, li p ap mennen w nil pa. Yo, sa w ap di konsa menn? Jan m jwenn plezi nan bagay sa w ap pale la. Yo, plezi a e vre men, li bon se vre. Bon pou demen tou wi baz. Yo, bay konsèy ou yo, kenbe yo pou ou tande frè. Koute m. Yo, sonje, Balou, e patnè m ou ye. Yo, poze tande. Kite m jere sa m ap jere tande, kenbe konsèy yo pou ou tande frè. Paske Balou, ah, poze. Poze. Ok. Se, m bay nèg la yon konsèy. Yon konsèy k ap bon pou li, li pa tande. Ok. Bon, m pa rete non. Yo, bro, bon sa pa nou Jérôme sot va di nou la, sa w panse? Monchè, misye pa ka gwo non. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di misye ba nou fon travay frè, nou egzekite travay misye a. Paske men, yo, n al dèyè demwazèl la byen lwen men. Travay la menn koute 150 pis men. Non, men misye pa di nou konbyen kòb misyon an. Monchè, misye pa bezwen di nou konbyen kòb misyon an men. Men pa bliye men, travay la fèt 150 is, sa vle di misye pa ka ba nou ti kras monnen men. Paske. Men èske w pa konn konbyen kòb kòmsi l pral dispatche, kijan l pral fè kòb la? Bon, jiska prezan m pa konnen, men misye pa ka pran paske men n al dèyè demwazèl la byen lwen wi frè. Ou genlè pa t wè jis kote n al dèyè l men. Ou konnen n fè anpil sakrifis pou n rive la, men ou konnen afè a pa fasil. Lari a, lari a danje men. Wè, m konprann sa w di a. Men, men, vle ou pa nou pa t ka pa fè l frè. Wè sa m vle di w lan? Paske pa bliye men nèg la e bòs li ye men. N ap mache anba l, depi l voye nou men, se fè sa l mande nou pou n fè a men. Men kounye a, kisa w panse bòs la ap fè avèk kò a? Piske nou gentan tiye demwazèl la. Monchè, jiskaprezan frè, se nan lame a nou lage l wi. Men ou konnen n pa ka ret la paske lari a pa bon, lè fini nou gentan sible. Wè, on bèl bagay ou di la men sa vle di zòn sa menm fò nou kite wi frè. Wi, fò nou kite sa, nenpòt jan fò n di bòs la sa nou pa. Wè, sa vle di la menm, kòm bòs la gentan fin jere tout bagay menm, si l ap ba nou pri la menm, n ap tann li menm, jere bagay yo on jan, sa vle di lan. Lè misye vini, n ap pale sa avè l, paske nou pa ka ret la, nou pa ka ret la menm. Monchè, pandan w di sa papa, menm bòs la ap vini. Bòs la ap vini, n ap tann misye rive. N ap tann misye rive pou nou pale sa avè l. Ya. Sa k pase mesye? A ou konnen bòs la, nou poze. Bòs la, te gen lontan nou t ap tann ou la, sa vle di ou te ba nou fè yon misyon, nou egzekite l jan w te mande nou an. Sa vle di bòs la, nou te chita la pou nou te tann ou, pou te di nou kòman bagay yo ap ye. Ou konnen bòs la, bagay yo pa twò fasil deyò a, paske nèg bezwen abiye, nèg bezwen ti frèch. Oh, mesye, m konn sa tou wi. Menm manch mwen m bezwen chanje bòs la. M bezwen achte pi bèl pou nou tou mesye. Alèz. Pou n fonksyone. Bon, m bezwen sèvis nou. Men bòs la, ou konnen lajan e sa l ye, lajan pa dòmi deyò. Yo, m pral met misye cho la menm. Nou konnen mwen menm m gen sou tèt tou. M pral met misye cho pou misye te ka ban mwen lajan menm m te ka jere l mesye. Bòs la, m di w yon bagay. Travay la nou fè l pou ou men, se pa rapò avèk respè w pou ba nou. Gade eta manch m ap sèvi, sa vle di l pa lojik bòs la. Ou wè sa m vle di w la? Sa vle di bagay sa merite chanje. Bòs la. Ou pa bezwen pè de sa. Sa vle di ou menm ki pou voye nou klere bòs la. Gade eta manch mwen. Gade eta manch mwen. Lajan la deja. Ou konnen nou gen respè pou ou anpil bòs la. Nou pa ta vle derespekte w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men an pasan tou bòs la, nou gen yon bagay pou n pale avè w wi bòs la. Tande w. Ou konnen ke ou te vin fè n fè krim nan, ou lage kò a nan lanmè. Ou konnen ke gen anpil je k ap gade n malgre n pa wè l. Se pa oblije ret nan baz sa, ou pa konn ki je k ap gade w pandan n fin fè krim nan. Alèz wi bòs la. Yow, sa nou di an, se sa m ta pral di nou la tou. Paske nou konnen nou lage nan lanmè a youn. Men fòk nou konnen lanmè a gen vag. Li ka pran kò a, li frape li nan yon wòch epi li kanpe la. Epi nou menm tou, pa ka voye. Ok? Konsa, voye adrès la ba nou epitou n a rive jwenn ou. Pa gen pwoblèm pou nou ale. Nou ka ale. Jis fè pridan sèlman mesye. Epi ok bòs la. Ok. Depi bagay yo tonbe m ap rele nou. Epi ok bòs la, n ap pawòl. Ok. Depi gen lòt misyon tou, m ap tcheke. Bòs la ba nou n ap rive sou. La toujou ap pran bon sèvis. Pa gen pwoblèm. Ok bòs la. Gade jan nèg la mete. Fucking shit nèg la menm pa janm vle voye lajan. Jan l vle bay lajan men m ap fè l bay lajan konsa.